guys! Kòman nou ye jodi a? M espere ke tout moun anfòm, tout moun byen, tout moun beni. Pase mwen, jan n ap gade m la, m beni, m anfòm, tout moun trè byen bò kote pa m, pitit mwen anfòm, nou di Bondye mèsi pou sa. Nou konn sa li ye deja, non an se Fann Fab Fabela Fab sou tout rezo sosyo. Si nou ta renmen pase ban m love la, pase vizite m sou TikTok, Instagram, se yon sèl non m itilize, Facebook se Fann Fab Fabela Fab paske m pa vle confuse moun mwen yo nan plizyè non ok sou rezo sosyo yo, so se yon sèl non m itilize. E pa bliye kontinye ban m love la, sipò an. Kòm kite kòmantè nou pou nou di m sa nou panse de videyo yo, like yo, pa sèlman gade videyo yo lè nou fin gade yo, kite yon like, paske si nou gade nou pa like kòmsi nou pa gade, si nou like nou pa gade se kòmsi nou pa fè anyen ditou ok, si n ap gade n poko abòne silvouplè fè sa paske sipò nou vrèman enpòtan konsa pou travay la ka kontinye, m renmen nou anpil menm jan nou renmen m anpil nou konn sa deja, mèsi anpil pou sipò nou. So jodi a son ti pale m vin fè tou piti avèk nou la. Poukisa gen anpil fi, anpil gason ki renmen pale fi oubyen fi renmen pale gason mal e gason renmen pale fi mal? Bon, gason yo fè sa plis. M pa ka bay manti, gason yo fè sa plis. Yo renmen pale fanm mal anpil. Kisa w panse ke ou ye lè w ap pale yon fanm mal? Ou panse jènjan w jènjan oubyen kisa w panse w ye lè w ap pale yon fanm mal? Pou mwen menm tout gason ki pran plezi l nan pale yon fanm, kit yon fanm li te ansanm avè l mal oubyen yon fanm l avèk li l ap pale l mal, ou pa gason. Ou sèlman pote non gason an but ou pa gason. Ou pa sipoze ap pale yon fanm ou te ansanm avèk li mal lè w vin pa avè l ankò. Ni w pa sipoze ap pale yon fanm ou avèk li mal pandan w avèk yon lòt moun, avèk moun nan. Ou pa gason. Ou pa gason. Ou sanwont, ou pa gen nen, ou pa gen edikasyon, ou pa gen lèvo, ou son mawozo, pèmèt mwen di w sa sorry, but ou son, ou gen tout move non yo, pase ou pase antanke yon gason ki konnen se gason li ye, li pa sipoze ap pale yon fanm mal. Imedyatman w ap pale yon fanm mal ou desann lèvo w, ou te mèt te fè tout klas ki gen nan mond lan, ou desann lèvo w, paran w pa ba w edikasyon, tout sa yo ladan l. Ou pa ka te yon fanm ou pa avè l ankò w ap pale l mal. Epi gen gason tèlman bese tèt li ba, l ap pale fanm li te avè l la mal avèk yon ansyen fanm ni. Kijan w panse ansyen fanm sa pral gade w? W ap pale yon fanm ou te ansanm avèk li mal avèk yon fanm w ap koze avè l. Kòman w panse fanm w ap koze avè l la ap gade w? L ap gade w pou nèg sal, l ap gade w pou pa anyen, l ap gade w pou sanzave, pou mawozo, pou moun ki pa konn wè fanm. Fò nou sispann fè erè sa yo mesye. Piga nou pale fanm nou te avèk mal. Piga nou pale fanm nou avè mal. Avèk lòt moun, avèk zanmi, nan baz. Sa yo pa moun ki gen edikasyon, sa yo pa moun ki gen lèvo, sa yo pa moun. Anpil dèfwa nou pa konprann, lè nou te a yon moun n ap pale l mal, e tèt nou nou pale mal. Ou te avèk moun nan, ou vin kite a moun nan, ou vin jwenn yon lòt fanm, w ap pale fanm ou te ansanm avèk li an mal. Ou panse e fanm nan sèlman w ap pale, ou pale tèt ou mal tou. Ou pale tèt ou mal tou. Bon w te konnen l pa t bon konsa w te avè l. Epi kounye a pandan nou kite a la ou vin jwenn yon lòt w ap pale mal a lòt moun nan. Ou panse e bon bon? Non! Salopri! San lèvo, san edikasyon, kokorat, grapyay, se non sa yo m ka ba ou. Eskize m si m ofanse anpil moun. M pa vle ofanse okenn moun lè m ap fè videyo yo. But gen de bagay w ap tande oubyen w ap gade nan je w, bagay sa yo ba w degoutans. Ou te a gason w ap pale l mal. Mwen menm m ka di yon moun sa yon moun fè m ki pa bon. Bon m pa pral di moun nan entèl te pa t konn benyen, entèl pa t konn penyen tèt li, entèl te konn sal, entèl te konn si. Si m al di yon moun sa, moun nan pral gade m pou menm jan avè w. Ou konn sa k fè sa? Paske m te avè w. Se dwa m pou si w te konn sal pou m te fè w pwòp. Se dwa m si w pa t konn fè tèt ou pou m te konn fè w fè cheve w. Se dwa m si w pa t konn met rad sou w pou m mete rad sou ou paske se nèg mwen te ye. Men m pa pral pale w mal a yon lòt nèg m pran di w pa t konn sesi w pa t konn sela. M gen dwa di entèl fè m yon bagay m pa ka entèl ankò. But m pa pral pale w mal. Men. Anpil gason pran plezi yo depi yo te yon fanm yo pa yon fanm nan ankò, yo tonbe pale l mal avèk lòt moun oubyen a yon fanm y ap koze avèk li oubyen a ansyen fanm yo. Ou poukisa w pran tèt ou? Pa pran tèt ou pou grapya. Bon, moun pa menm bezwen di w se grapya. Moun pa menm bezwen di w ou se yon moun ki manke dedikasyon. Ou konnen sa vre, ou se yon mawozo, ou manke dedikasyon, ou manke level, se sa k fè w ap pale yon moun ou te ansanm avèk li mal. Lè w ap gade w ap di moun, ah moun nan te konn sal, entèl, m pa t renmen tèl, se, bon w pa t renmen l li te konn sal. Talè, pa gason e w ap boude yon fi kounye a w ap di l li te konn sal, ou te konn gen pwoblèm avè l paske l te konn. E pa fanm ou l te ye? E dwa w wi pou w abiye l, e dwa w pou penyen tèt li wi. Se dwa w pou ba l lajan pou fè zong li, pou l fè tout sa l gen bezwen, menm si fanm nan t ap travay wi. Mezanmi, mezanmi mesye, fò nou konn kòman pou nou jere yon bagay. Fò nou konn kòman pou nou jere fanm, kòman pou nou jere relasyon. Medam yo tou, fò nou konn kòman pou nou jere yon gason, fò nou konn kòman pou nou jere relasyon. Ok? Pase, bon, pandan se tan m ap pale sa, gen anpil ou fè, ou eseye ou fè tout sa w kapab pou yo, pou mete yo nan nivo pa w. Nan level pa w. Epi lè yo kite avè w kounya la, yo fè w pase pou pi mal wi. Yo fè w pase pou moun ki te pi pa bon wi. Come on, sispann pale fanm ou te avè mal. Sispann pale gason ou te avè mal. Yo pa anyen, yo pa fè anyen pou ou. Menm si ou te a moun nan, ou wè l ap mache pale w mal, pa fè menm jan avè l. Kite l fè sa l ap fè a. L ap rive yon kote l p ap ka fè l ankò. Pa fè menm jan avè l al pale l mal tou. Kite l pale w mal, pa pale l mal. Sispann pale moun ou te ansanm avèk li mal pase lè w fè sa, se tèt ou pale mal. Ok? Sispann fè erè sa yo, ni mesye yo ni medam yo. Mwen renmen nou anpil. Se ti konsèy sa m te gen pou nou jodi a, m espere ke nou pran nòt. Ok? Pòte nou byen. Babay. Fann Fab Fabela Fab toutan. Bye.